Daprè yon sous ki trè fyab ke Diamond fè konfyans a 100 pou 100, pa vre? Il semblerait que Leta dominiken deside relouvri plizyè konsila ke yo genyen nan peyi Ayiti. Epi sa k rive la, seksyon viza a ta sipoze pral operasyonèl. Sa vle di ke aplikasyon pou tit de viza pou resòtisan ayisyen pral posib. Mwen gen yon videyo ki pale de kisa yon viza ye, ok. Mwen pa vin al mache di, ap mache fè pwopagann sou rezo, di ke nou ap achte viza, paske ou pa achte viza. E m konnen gen anpil moun ki pral kòmanse ramase paspò pou yo ka kontinye fè tout kalite fwod. Mezanmi, veye zen nou avèk moun sa yo. E sa ki pi enpòtan, se ke w ap solisite, w ap fè aplikasyon viza pou chan daktivite ke w ap mennen nan peyi Repiblik Dominikèn. Si w se yon etidyan, viza etidyan pral disponib. Si se biznis w ap fè, viza pou biznis pral disponib. Si se rezidans ou vle fè nan peyi a, ok, viza pou rezidans pral disponib. Tout tip daplikasyon sa yo pral disponib nan plizyè konsila. Donk, mwen panse yo di y ap deplase konsila ki te nan Balè a, y ap mete l Beladè. E konsila ki te nan zòn Pedènal, ok, nan tout zòn sa, e y ap restriktire li. E konsila ki nan nò, yo di gen 2, e yo pa di Okap avèk Wanament, y ap operasyonèl, epi tou konsila ki nan vil Pòtoprens. E se yon bòn nouvèl. Se yon bòn nouvèl paske gen anpil moun ki t ap swete. Mwen gen, mwen menm pèsonèlman, mwen anpil zanmi ki pa t janm gen viza dominiken, se viza lòt peyi yo te gen sou paspò yo. Lefèt ke viza sa yo ekspire, sitou viza ameriken, yo pa t ka fè pwosesis rezidans yo nan peyi. Ok? E gen anpil moun tou m konnen ki te rantre la a, ok, ilegal avèk paspò, ki te toujou ap ekri Diamond ki di yo pa fè pwosesis rezidans yo, se paske yo pa gen viza. Ok? Donk moun sa yo kounye a la a, y ap kapab. Mwen toujou di, men si n ap gade tout ansyen videyo 2021, ok, mwen toujou di nou pa rete sou viza. Paske si nou gen yon viza, yon viza, e yo ba ou l, egzakteman, se pou ou vin fè yon bagay de isi a la. Ok? Ou pa ka al mete yon viza epi w ap pede al tcheke. M pa t janm apiye bagay monte al tcheke sou fwontyè a. Depi li pa sa. Se bypass w ap eseye bypass yon sistèm. Si se rete w vin rete bò isi a la, si yo ba w posiblite pou gen yon viza pou w legalize, rete w legalize. Ok? M toujou di nou sa. Ok? Mwen konnen gen anpil moun ki toujou ap di ke mwen di sa se pou Diamond ka fè kòb. Non. Nou wè sa k pase la, tout moun ki te legalize tèt yo lè m te konn di sa, yo pa t janm gen pwoblèm nan lari a. Pa kont, tout moun ki te rete sou viza, se kouri moun te ap kouri la, epi imigrasyon ap pede fè kòb avèk. Donk, e, etan done ke m fè sous sa a konfyans, mwen konnen ke sou pe, nan jou yo la, n ap tande ke tout bagay posib ankò. E sa te yon ti jan enkyete m pou moun pèmi tanporè de travay yo, paske m konnen ke Leta dominiken an se peyi l ap fè, men li te yon ti jan anmèdan pou si anpil moun ki nan enfòmèl la, pou yo te jwenn yon kontra travay sètifye pa ministè di travay. Ok, donk moun sa yo kounye a la, e y ap gen posiblite pou yo solisite yon viza, e lè yo solisite viza a kounye a la, y ap ka fè oubyen yon pèmi dafè, paske si se biznis y ap fè nan peyi a, e nan enfòmèl, fò w peye taks, lè sa kounye a la, moun nan ka gen yon pèmi dafè, epi li p ap ilegal nan peyi a. E se yon bòn nouvèl li ye kanmenm. Bon dayè, ou wè m pa menm tann mete rad sou mwen menm, menm si se lakay mwen m ye, sa vle di mwen kafe, mwen se televizyon m ap gade. Mwen di fò m pataje l, fò m pataje l, ok. Paske m kontan, m kontan, m gen anpil moun mwen konnen ki ap pase mizè la, m gen anpil moun mwen konnen ke migrasyon pran yo pou kliyan. E n ap kontinye goumen, n ap kontinye goumen. E m pa konnen e si se, pa egzanp, yon inisyativ Leta aktyèl Ayiti, m pa konnen egzakteman si sa k fè yo deside fè sa, ok, e bay posiblite sa. Men mwen remèsye nenpòt moun ki dèyè inisyativ sa. Ok? Paske pèp la t ap soufri anpil pou sa. Se pa tout moun ki gen posiblite vrèman pou legalize tèt ou pou tout kòb sa. Ok? Èske omwen, moun sa yo ap gon souf. Omwen y ap gen yon souf. E jan m toujou di l, plis Ayisyen ki ka sikile, se plis ekonomi e bò isit la ap grandi, paske nou apòte, se plis biznis ayisyen yo ap gen moun, sa vle di, kote nou konn al nan klèb, kote restoran ayisyen nou konn al manje, sa vle di, tout moun sa yo, moun yo ap ka pran lari ankò, ok, e se plis moun tou k ap legalize tèt yo. Wi, m kontan. Bon, zanmi, m pa kache di nou, m kontan, paske mwen pa konn voye monte, m p ap di yon bagay si m pa trè si de li, ok? Sèl sa m ap di, pa okipe raketè ki pral ap pede mande nou paspò nou pou yo fè sa k pa sa. Gon moun ki te poze m kesyon sou de paspò ki te fèmen nan youn nan konsila yo, e daprè sa kontak la di mwen, yo pral remèt paspò sa yo. Daprè sa li fè konnen, ok. M panse se 900 paspò ki fèmen, ki fèmen konsila yo, y ap remèt yo. E tout kliyan Diamond, jan nou konnen, nou menm se VIP nou ye nan tout bagay. Sa vle di, depi se yon kliyan Diamond ou te ye, ou pa t ka fè pwosesis paspò, ou pa t gen viza, pa enkyete w, Diamond, koulwa sa a, se yon koulwa ke Diamond metrize. E tout moun ki vle fè pwosesis legal yo, ok, Diamond ka toujou kouvri pati sa a pou nou. E m pa di nou pral resevwa paspò pou nou ba moun viza non, m konnen, ou konn, men m di tout kliyan Diamond ki pa t ka fè pwosesis yo pou dosye sa a, se yon dosye ke Diamond ka jere. Mezanmi, e jan m toujou di, les bons ne sont pas innocents, pa al poste di n ap achte viza, paske viza se yon koutwazi li ye, 1, dezyèmman, lòt tip de viza ki disponib yo, se fò w fè aplikasyon, fò w kalifye pou yo, pa al mete viza pou n ap pede al tcheke sou fwontyè ankò, pa komèt erè sa a, paske yon viza pa ba w dwa rete nan peyi a, nan chak peyi w ale, si w pran viza touris, w ap wè yo mete w sou, yo di w men konbyen jou ou ka fè nan peyi a avèk viza sa a. Donk pa okipe moun k ap endui nan erè, k ap di nou konsa ke depi nou gen yon viza, nou sipoze ap tcheke, n ap monte desann, pa fè bagay sa a, ou pa ka gen yon viza, yo di w y ap ba w viza 1 an, w al tcheke 11 fwa sou viza a, antre sòti, sa vle di ou vin fè, e kòmsi w fè 2 jou nan peyi w, ok, pa mwa. Donk si w miltipliye l pa 11, li ba w konbyen? 11, 22. Donk e kòmsi ou fè 22 jou lakay ou. Donk se kay moun yo rete, pa komèt erè sa yo ankò. Epi tou, pa pibliye bagay sa yo sou rezo. Tout vagabon m konnen k pral kouri pran viza moun, pibliye sou rezo pou montre y ap bay viza, pou yo ka fè kòb sou moun. Aprè pou yo lage yo nan bawo, mwen di nou si n al antre nan dosye sa yo, se nou k ap wè l. Epi se lè sa tou, y ap kòmanse pou yo kanpe ankò. Ok? M konnen nou trè byen. M konnen nou trè byen. E evite sa. Evite fè pwomosyon sa, evite montre ke n ap achte viza, evite fè sa paske jan m di nou an la, toujou gen nasyonalis yo anba tout videyo k ap verifye, se sa fè lè m ap fè yon videyo m chwazi sa pou m di, ok, pou m ka rete nan sa yo rele man legal la. Donk, aplikasyon viza, tout tip de viza pral disponib pou resòtisan ayisyen nan konsila dominiken ki nan peyi Repiblik Dayiti. Mèsi bokou pou tout moun ki pral pataje, moun ki pral kòmante, avèk tout moun ki pral di nou egzakteman ke Diamond rete number one. Depi w bezwen legalize tèt ou nan peyi a, ou bezwen fè nenpòt ki bagay, achte kay, ou gon pwoblèm avèk lajistis, kabinè Diamond se 8 29 4 89 44 41. Nou chita kò nou nan 353 Avenida Simón Bolívar, Edificio Profesional Elams 2. Zòn nan se Gascue nan vil Santo Domingo, peyi Repiblik Dominikèn. Se 11 an n genyen depi n ap fè sa. Donk, ou pa ka montre nou yon bagay ke nou fè chak jou. Mèsi bokou.